Kisa nou dwe fè pou evite ren nou tonbe an defayans? Ren yo reprezante pou nou de ògàn vital e m ka menm di ke nou pa ka viv san yo. Anplis de òmòn ke yo sekrete, yo filtre san nou e yo elimine dechè ki soti nan sa nou manje, nan medikaman ak tout lòt dechè ki pa bon pou kò a. E ren yo, yo ede tou tansyon nou rete stab. Kounye a, ki konpòtman n dwe genyen pou n kapab kenbe yo toujou an sante? Nou dwe dabò kontwole fason ak sa n ap manje pou nou anpeche pwa nou ogmante twòp, paske twòp pwa se youn nan faktè ki akselere maladi ren. Evite konsome twòp sèl paske li koze maladi tansyon, e tansyon gen gwo enpak sou ren yo. Li pi bon pou nou manje pwodui ki fre ke sa ki konsève paske yo gen non sèlman de lòt pwodui chimik nan yo, men yo genyen tou anpil sèl. Evite manje twòp vyann, pwason ak ze. Nou konnen nou jwenn pwoteyin nan kalite aliman sa yo e konsomasyon twòp pwoteyin rann ren yo fatige e si li dire lontan, li kapab menm rann yo andomaje. Egzèsis fizik se youn nan pratik ki bon pou kò nou e li bon pou ògàn yo tou. Bay tèt nou abitid pou nou bwè yon kantite dlo ki reponn a bezwen kò nou. Donk, anviwon 1,5 lit an mwayèn pa jou. Sa a, nou ka di anviwon 3 boutèy, 3 gwo boutèy kola dlo pa jou, se sa nou ta dwe pran, chak moun ta dwe pran pou, an mwayèn, pou ren yo kapab fonksyone byen. E paske lè nou bwè anpil dlo, li pèmèt ke travay ren yo, li vin fèt pi byen. Si nou fè maladi tansyon, nou dwe pran medikaman yo regilyèman pou tansyon an pa monte tanzantan. Paske lè tansyon an li ap monte tanzantan, sa fè li afekte ren yo. E maladi sik, li se youn nan maladi ki ogmante risk pou yon moun soufri maladi ren. Fòk yon moun ki soufri maladi sa, fòk li toujou swiv konsèy medsen e sou kòman li dwe konpòte l fas ak maladi sa. Evite, fò n evite fimen, e tou fòk nou pa rete kote moun k ap fimen, paske ke w ap fimen, ke w ap, oubyen, ou dimwens ke w rete kote moun k ap fimen, donk sa li gen de konsekans grav sou nou, nou konnen fimen bay kansè, e tou li gen de enpak sou ren nou tou. Evite bwè medikaman san preskripsyon doktè paske gen de medikaman ki sanse trè toksik oubyen ki toksik, e men lè nou pran yo san nou pa pran yo avèk yon dòz, non, non, a yon dòz ki sanse rekòmande, donk efè yo genyen sou ren an, li vrèman genyen de konsekans grav pou sante nou. Donk, evite pran medikaman san ke nou pa gen yon preskripsyon medsen. Babay tout moun, n ap wè ankò pou yon lòt videyo.